Kòmsi fò l oblije ap veye w konsa? Oh! Genlè w pa konn ki peyi k rele Ayiti a cheri? M k ap mache la epi yo met men sou mwen. Sa k fè, sa k fè? Patwon m ban m yon sekirite, sekirite sa yon sekirite top. Kòmsi la, yo ka vini pou fè m yon mal la epi misye disparèt avè m. Ebyen, e mwen menm k ap mache nan lari a san sekirite? Non, kounya la cheri, ou pral gen sekirite, ou pral gen sekirite. Ou jwenn yon ti gason zòzò, prezante kòm yn poulèt dan la sosyete ki chita bò kote w konsa. Ou gentan wè. Kiyès k ap sekirite m nan, ou menm? Misye ap sekirite w, mwen menm m ap mare w. Sa k pase w la? E ou pa wè sa m wè a la, e bòs? A konsa lwa manman w yo mouton? A monchè, men yon bèl ti tomat wòz m wè la, e menn. Non men yo te di m konsa ou nan, ou kòmsi manman w adore, adore Zili Freda bagay sa yo a tout vye djab. Kounya la djab yo, e lwa mouton w nan mitan lari a. Baz, ou konnen menm bèl ti tomat sa m wè a la. Kot ti tomat la? Manzè, ou pa wè menm. An sou alfat la yo plante pye tomat. Yo konnen menm bay kase de may pou m rive sou li menn. E pou ban m. Mete m klè, mete m klè. De kisa w vle pale? Ah, monchè, bèl ti bagay sa m wè la menn. Se pou mwen, se pou, se pou. Bèl bout ti solèy la. Se fanm sa w konn pale m de li a? Yeah, bèl ti. Kòm yon bèl fanm konsa ou panse kòmsi yon mawozo pye blanch tankou w se kòmsi avè w li t ap ye? Bon, antoulèka menn, se patnè m ou ye, m pral met top pou ou menn. Men, yon bèl fanm konsa, yon zòzwèl konsa menn, e pa nenpòt nèg kòmsi l ap frekante non menn. Se dyaspora nèg k ap vire sou oto wi bwòdè. Fanm nan pa ka pa tonbe sou mwen monchè, e m pa gen ase de li pou m bay menn. Sa sa vle di si w gen pawòl w ap renmen avè l? Tonnè boule m bay. Mwen menm, ou konnen m pa jwe ak kòb non frè m. Monchè w pap gen pwoblèm pou sa monchè. Mwen, m konnen ou s on nèg ki dwe di. Ou s on nèg ki dwe di. M al pale ak fanm nan pou ou pa ka pa bon. Wè depi wè m ap pale ak fanm nan l ap ri tout bagay. Men fò ta gentan ban m kenbe bagay sa yo a kòmsi si w pa vle peye m, si w pa vle peye m mwen menm pou m tou pran yo. A vle di may ou pral mete sou mwen, ou pral mete pou mwen e vòlè ou pral vòlè. E gade antoulèka m ap tann ou pi devan tande papa. Salut demwazèl. Salut mesye. Kòmsi e, kòmsi e la e, kòm. Restoran, kòmsi pa gen restoran nan zòn nan. On de restoran m vle pale w kòmsi lè w nan fè tout madjigidji grimas sa yo a. Ah, ok mesye w ap fè m ri. Dèyè lòt bò gen restoran wi. E vre? Oh, sa vle di la, i bay bon manje, ou gentan manje ladann la wi. Non, kòmsi mwen se yon fiti bòs, sa vle di mwen se demi bòs. Wi, byen ba li baz. M gentan kwè, m kwè nan ou monchè, m kwè. Chè mizè li di menn. Kite li di avè m kounya non. E lòt semèn nan la, se mwen menm ki pral jere antrepriz bagay sa yo a. Ki met telefòn yo la. M prèske pa ka kenbe telefòn wi. Patwon an di kòmsi fò m mache pou san sikile nan kò m, m dòmi twòp. Bagay sa yo, m nan konte lajan tou kòmsi m konn pèdi tout ti tan m. Konprann? Ok, m konprann sa w di a. Men pa nan restoran ou ta prale la? Non! Kòmsi yon bèl kreyati tankou w, m pa ka wè w, m pa chita. Wè ti gason w ap gade lòt bò a ki met mawouj la? Li se jeran epi sekirite nenpòt kote m ye fò l ap veye m. Kòmsi pou malè pa rive m. Kòmsi fò l oblije ap veye w konsa? Oh! Genlè w pa konn ki peyi k rele Ayiti a cheri? Ou k ap mache la epi yo met men sou mwen. Sa k fè? Sa k fè? Patwon m ban m yon sekirite, sekirite sa yon sekirite top. Kòmsi la, yo ka vini pou fè m yon mal la epi misye disparèt avè m. Ebyen, e mwen menm k ap mache nan lari a san sekirite? Non, kounya la cheri, ou pral gen sekirite, ou pral gen sekirite. Ou jwenn yon ti gason zòzò, prezante kòm yn poulèt dan la sosyete ki chita bò kote w konsa. Ou gentan wè. Kiyès k ap sekirite m nan, ou menm? Misye ap sekirite w, mwen menm m ap mare w. Bon, ou ta sipoze al kote misye la, di misye ouvè kòfrefò w la. Pou l ba w 2000 dola kòmsi pou w kenbe toujou. Konprann? Wi, apre sa, w a fè l ba w nimewo telefòn mwen tou. M chita la, m ap tann ou. Wi, cheri, m ap tann ou la, bebe. Kèt, e, fò misye vin netwaye machin sa yo a tou, wi. Se kite machin yo sal, mesye. O, o! Pa gen kanpe pou sa. Salut, bebe. Kiyès ki bebe w la? Ey, jeran! Kiyès ki bebe w la? Patwon an di konsa, patwon an voye m 200 dola nan men w la. Kisa? Se voye m voye koze avè w pou mwen. Pa jeran w ye? Kòman w voye koze avè m nan? Antoulèka m wè w gen san masisi sou ou. Ban m jere sa pou ou. Manman! Manman frenk! Manman! Ooh! Manman!